Oh! Sa k gen la? Manman, li vle kite kay la, manman. An! Malgre w ap fè pitit mwen pase mizè, l ap sipliye w, pou se konsa w ap aji ansanm avèk li? M pa konprann. Gade, manmi, antre nan bagay gad ou tande. Sa se bagay madanm mwen avè m, ok? Antre nan bagay gad ou. M pa vle derespekte w, rete nan bagay gad ou, ok? M te pale l. Te pale l nan kisa? Te pale l nan kisa? Yo te pale m tou mwen menm. Yo te pale m tou. Rose, a wè. Rete a manman w. E pa manman w di l te pale w? Manman w di l te pale w. Rete avè l. Oh, apa l prèske fè minwi. Fò m al priye wi paske fò m al dòmi. Oh, kiyès sa lè sa? Li prèske fè minwi k nan pòt la la. Kiyès sa ki nan pòt la lè sa? Sè. Oh, frè m lè sa, ou ak de malèt nan men w. Antre non, antre non frè m. Ok sè m. Kòman w ye, kòman w ye? Mwen la wi. Pòt la. Oh sè m, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen frè m ak de malèt sa yo? Vini non frè m, vin chita non. Ok, ok cheri. Vin chita. Chita, chita frè m. Ti bagay nan pye. Chita, chita non. An konnen w depi lontan ou pa vini m te ka fè tou a bagay nan pye w. Ou konn sa deja. Sèl pwoblèm. Bon frè m, ou marye lè sa, li pral fè minwi ou vin la, sa k pase ak de malèt nan men w? Ebyen sè m, se madanm mwen ak tout manman l, yo fè kò sou mwen, yo mete m deyò nan kay la. Kòman sa madanm ou ak tout manman w? Gade sè m, fò w ta wè pou w ta kwè. E pa vre frè, pa di sa, paske m konnen madanm ou se yon bon moun, madanm ou se yon kretyèn. Non, ou pa janm kwè, e pwoblèm sa m gen avè w, tout sa yo di w ou pa janm kwè, Frè m konn ki moun ou ye frè. Sè m, sè m, tande, w ap bay levanjil sa, li twòp pou ou. Ou gen enpresyon nan syèl. M di w mete m deyò nan kay la, m vin lakay ou pou ban m kote pou m fon ti rete, ok sè m. Frè m, m pa dakò paske m konnen madanm ou se kretyèn li ye, gen de bagay w ap di fò m wè yo a je m frè m. Linda, kite l touye m Linda. Frè m se pa vre, frè m pa dakò. M pa renmen lè Linda ap pale konsa. Kòmsi, e ou k manman Jezi? Bon frè m, ou leve a lè sa ou vin lakay mwen, m p ap tolere w non frè m nan, paske w ap tounen pou al jwenn madanm ou pou al rezoud pwoblèm nan. Oubyen ou al dòmi nan yon otèl, demen si Dye vle pou al jwenn madanm ou, oubyen ou fè sa w vle paske m p ap ka tolere w. M p ap ka tolere w frè m, paske ou marye a madanm ou pou lavi. Ou chonje sa labib te di? Marye, marye nèt frè m. Kèlkeswa pwoblèm ou menm a madanm ou genyen, se pou nou chita ansanm pou nou rezoud li. Pa met manman, pa met frè, pa met sè, pa mete m ladann paske ou konnen m pa ladann. Ou brale, al dòmi nan yon otèl, demen si Dye vle pou al rezoud pwoblèm ou a madanm ou. Epi frè m, ou konnen m p ap janm ka tolere w la a, paske si w tonbe la ou gen yon bagay, se madanm ou y ap rele. Se madanm ou y ap rele paske madanm ou premye plas nan vi w, yo p ap rele m, se madanm ou y ap rele, m p ap ka tolere w la frè m, paske si w gen yon pwoblèm, se madanm ou y ap rele frè m. Ou brale, ou pral nan yon otèl, demen si Dye vle ou pral rezoud pwoblèm ou a madanm ou. Oh, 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 Linda ou fè m sezi wi Linda. Se sè m ou ye wi. Se sè m ou ye. Menm si w pa sè kont manman m, men se sè m ou ye. Ou wè bagay levanjil sa, se yon pwoblèm li ye. Ou wè sa m di w la? Pou m gen pwoblèm ak madanm mwen Linda, gad lè l ye. M chwazi vin lakay ou pou w pa resevwa m, ou di m al dòmi nan otèl. Hein Linda, ou fè m wont pou ou. Mwen wont. Mwen trè wont. E m pa t janm panse sa pou ou. Frè m. Tande, w ap byen di anyen. M pral kay manman m. Frè m. Si yo mete m deyò lakay ou. Si yo mete m deyò lakay ou. Frè m ou pa li labib, ou pa konn sa labib di frè m. Frè m ou pa konn sa labib di se pa mwen menm frè m pa ka resevwa w lakay mwen si w gon pwoblèm frè m se madanm ou frè m pa ka resevwa w mete w deyò frè m sorry paske labib di sa frè m pa ka resevwa w eskize m ou se frè m m renmen w anpil men m pa ka resevwa w frè m. La mer a bleu vwayaje. Non frè m frè. Linda. Men e labib ki di sa. E labib ki di. Marye marye nèt frè m. Marye marye nèt frè m. Ou marye ou marye nèt. Frè m, m ap ba w ti konsèy. Ale dòmi nan yon otèl. Non frè m, dòmi nan yon otèl tande demen si Dye vle al rezoud pwoblèm nan tande frè m, m kontan wè w. Bondye beni w. Mwen menm, patisipe nan kraze fwaye moun, mesye, m pap ka fè sa. Kijan pou frè m vle pou m patisipe nan kraze fwaye moun? M pap ka fè l, labib pa dakò sa. Lè m al kraze fwaye yon lòt moun, epa, m pap ka fè l. M pap ka fè l pou frè m. M pap ka fè l, bon, lè sa pou frè m vin la, dabò se priye m pral priye pou m al dòmi. Ok, m ap met bagay yo la. Ah, m bliye si m gen manman. Ah, mesye! Sa k ta di sa, mesye? M al kay Linda, sè m! M al kay Linda, sè m! Pou Linda pa resevwa m. Se, epi gad lè l ye! Gad lè l ye! Linda anraje, Linda anraje. Ah, mesye, mesye, mesye! Men manman m resevwa m. Men manman m resevwa m. Yo gen rezon yo di. Sè kot papa se radòtè. E pa manti. Pa bay de misè sa. Bon a pati jodi a m fini, m fini, m fini, m fini. On moun ta vin di m Linda se sè m. Pou m gen de mwayen mesye, pou madanm nan mete m deyò nan kay la. Pou m al kay sè m, pou l voye m jete. A m fè lojik, a m nan ki lojik mwen, yon kote m bezwen m dòmi. Hein, yon kote m sèlman bezwen m dòmi. Pou moun nan just resevwa m. Li ta kite m fè sware a, l mete m deyò. Si manman m te mouri, ki kay m aswè a la? Si manman m te oh mèsi Bondye pou manman sa manman mèsi manman Bondye kenbe manman m anvi. Oh makomè humm ki bon vant mwen non la. Tito. Ah chita non chita chita. Sak pase? Manman di tout bagay. Bon m rive m pè paske mari m te la lè l te vin la li vin esplike l m ap fè l touye je konsa pou m di l ou konnen bagay pa nou gason zòt pa benyen konnen l ou konprann paske ou konnen menm si moun nan nan fwaye a se gason l ye fanmi se fanmi men sa k pase konsa m byen kontan w vin al esplike nou sa k pase konsa. Sèlman Bondye ki konnen sè m sa k pase. Bon. Kòman e pitit gason m? Anfòm. Kòman kò a ye? Anfòm, anfòm, anfòm. Kòman figi a fè ale konsa? Ya, manman m ok. M di w tout bagay ok, m pa ka ba w manti. Ou konnen jan nou alèz. Men ou te viv avè m andan, ou pa t konsa, ou te byen gwo, figi w pa t ale konsa. Men se pitit gason m ou ye, ou t ap viv avè m la a nan kay la, figi w pa t ale konsa, sa k ap pase w konsa? Man, m ok wi. Petèt, ou konnen m sot travay depi maten m nan lari. Ka wè figi an ti jan blaze, men apresa tout bagay ok. M alèz avè w pi cheri, m t ap di w m gen pwoblèm. Men e pa t konsa w te ye avan, ou te byen gwo, ou te byen bèl. E Rose k ap ba w pwoblèm konsa? M toujou vin gwosè a man. Paske m pa Men pa t konsa w te ye. Limena sa soti pou l ba w pwoblèm, li soti pou l pran w nan men. Ou gen, ou gen, ou gen. Antouka mwen madanm mwen tout bagay ok, ok. Ou gen, ou gen. Pa ok, pa t konsa w te ye avan. M kòman m te ye? Men èske se fanm Pòtoprens sa k ap ba w pwoblèm konsa? Fanm sa yo se chita oze bouch tout la sent jounen yo pap chita fè manje bay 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 mari yo pou yo manje. Tèt chaje manman, kouman jan bagay sa w di la? Ebyen antoulèka pitit mwen m gon ti manje byen gou la, lontan w pa manje jan ti manje sa yo vin al manje. Anben ok. Vin ale, vin chita, vin al chache yon ti manje baw manje. Ok manman. Chita la pitit mwen, m al chache yon ti manje baw manje ok cheri. Pa gen pwoblèm manman. Ti gason men manje a wi. On bon ti manje gout la nou pa manje jan de manje sa yo. Ay limena pòtoprens sa yo yo pa konn fè manje. Yo pa fè manje bay mari yo manje. Men pitit mwen wap map toujou fè ti manje pou pou vin manje wi paske ou twò mèg. Manman. Fè manje madanm mwen o. Men lè w te la ou pat konsa. Mayo sa te bon pou ou kounya gade nenpòt 2 moun ap antre nan mayo a li pa ka konsa figi w fin ale bwak ou fin long nan menm men pat konsa w te ye. Manman, pa moun tèt ou non manman, m ok. Rose pap fè manje ba ou. Epi lotrejou fò lotrejou Rose wè mwen li pa menm salye menm. Bon, sa w te gen avè l menm? M pa gen anyen avè l, li just wè mwen, m salye l, li pa reponn, l ap joure m. Li di m se yon moun pòv ke m ye, li pa bezwen m. Se ou l te bezwen. Rose w ap pale a? De Rose w ap pale a? Rose, wi, Rose, madanm ou. Pou mizè m konnen m pase avè w kounye a pou Rose ap fè sa l ap fè a, pou Rose mwen kanta pou mwen menm tout m p ap janm mete pye lakay sa, lanmò pa ka fè m mete pye lakay ou ankò Carlo. Kisa w di konsa la manman? Kòman lakay mwen m ap pale w la? Wi, wi, madanm ou Rose li derespekte m, li joure mwen, li derespekte m, m p ap met pye lakay ou ankò. Èske w si de sa w di a? Wi, madanm ou fè l, e pa manti m ap fè sou li, m p ap fè manti sou li, li fè l wi. Ok, ok, alright, ok, alright, love you manman, love you, alright, ok, love you, alright, alright, ok, alright, m ap vini. M ap vini, m ap vini. Crazy man. Anben, m byen kontan w di sa, men w konnen, pa dekouraje. Gon pwovèb ki di w lè w wè li fè nwa deyò a se lè l va jou. So se pou w priye tande, se afè pa priye sa. Si nou pa priye kote w gad, se pou w priye. Menm si w gen pwoblèm, mwen menm ou konnen, ou konnen depi lontan w te konnen. Depi m gon pwoblèm kisa w wè m fè m al ajenou, m te nan chanm mwen, moun pa bezwen konnen avè w. Ou mande Bondye di, ou pa kab dekouraje. Si w dekouraje kote w prale? Kòmè ban m di w, ou wè pwoblèm fwaye, se pa yon ti pwoblèm li ye. Depi lè m nan difikilte sa a, anyen pa enterese m. Lè m pran yon bib pou m li, se kriye m ap kriye. M pa k jwenn mo. Chan desperans lan menm lè m ouvè l, e kòmsi m wè m pa ka chant on chan. Si m di w sa, m pa ka priye, m pa gen apeti pou m priye. M santi m ap pèdi fòs. Bon, men, m tande tout sa w di. Pèdi fòs la. Ou konn sa, ou pa wè sa k ap pase nan lemonn? Satan soti pou l antre anndan legliz, pou l antre nan maryaj, pou l avili nou. Se Satan k ap fè tout travay sa yo. Men si ke nou kite Satan antre nan maryaj nou, antre nan fwaye nou, nou pa nou pèdi fòs. Sa w konnen k pral pase? Nou pèdi pou kò nou. Nou p ap pèdi pisans Bondye ba nou an, tande. Nou p ap kite Satan fè nou al fè tout bagay nou pa sipoze fè. Ou konn sa k pase? Ou pral antre, w ap mande Bondye direksyon. Menm jan avè m! Ou janm tande m ap plenyen? Dakò ou menm ou konnen fwaye m pa gen pwoblèm? Si m ta rakonte w sa fwaye m genyen, w ap di pa w la pa anyen. Ou konnen m ap antre nan lapriyè, tande. Afè w ap di konsa, o Satan, ou sesi, ou pa ka priye. Kòman w pa ka priye a? Kot Bondye w ap rele a? Makomè, m byen kontan w vin di m sa. Paske se jan manman w di m nan, e pa sa w di m. Ou different, but on sèl bagay, M ap pran rezi, m ap ede w priye tou, ou konnen m k ap ede w priye. M ap ede w priye, men ou menm, se afè w li ye, antre nan lapriyè, tande. M konprann tout sa w di yo makomè mèsi m santi w rekonfòte m men kenbe m nan lapriyè jiskaprezan m santi m fèb jan w wè m di w lan men pawòl ou yo rekonfòte m mèsi anpil m p ap rete non paske m gen ti zanmi m nan li t ale Nouyòk. M gen pou m rankontre ansanm avèk li. Nana, ou rekonèt li wi. M gen pou m rankontre avèk li tande. N a wè ankò. M byen kontan makomè w te vini ok. M byen kontan. Anben, salye manman w ok. Salye tout moun. Ok. Makomè, kòman w ye makomè? Ebyen nou la wi. Wi. Pitit lan te tounen vin jwenn mwen. Si w wè kòman pitit mwen an demegri. Madanm nan pa fè manje ba li menm non. Humm. Men li tounen la. M pral repa m prale repare li paske fòk pitit mwen an tounen nan nòmal li back. Wi makomè. Ebyen mèsi. Li andan wi, lap fè yon ti repoze li andedan kay la. Manman, sonje m te pale w, men nou la e pa zen m mennen w vin fè piga w vin detaye la non. N ap annik eksplike sa k pase a, si manman Kalo ka ede nou jwenn yon solisyon pou Kalo tounen lakay la pou l ede nou. Please! Pitit depi zen an vini, se vini pou l pa vini pou m pa drese l. Manman, si w konn e zen w ap vin fè kay moun yo pito n ale. Paske w konnen mwen menm m pa renmen zen an, se lapè m bezwen, ou wè kote zen mete nou deja. Bon, on sèl grenn pitit fi m nan m genyen, Pou Kalo konnen n ka vin bagay a tout manman n nan. Gade se vini pou zen pa vini. Depi l vini m ap drese l, m ap voye l anlè san m pa pare l. Ou konnen manman w. Pitit, twòp pawòl anpil. Kite m frape pòt la m wè si manzè a vin ouvè l tande. Men makomè m ap rele w talè wi, gon moun ki nan pòt la ok. Bonswa man. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Nou trè byen wi, yon ti pale nou te vin fè avèk ou wi. De kisa wi? Ebyen, kite nou antre non. Ebyen ok. M pa konprann. Nou vin fè yon ti pale avèk ou, mwen avèk pitit fi m. Ou rantre w chita, ou pa menm ofri nou chèz. Kay mwen se mwen k peye l e si m vle di nou chita pou nou chita. Antoulèka, chita non. Enben manmi an nou chita non. Manzè Janèt, se pa lakay ou m t ap vini. Se pase m t ap pase la a, gen 3 jou depi n ap rele Kalo. Li te fin fè malelve anndan kay la, men mwen m te derespekte, n ap rele l, li pa janm pran telefòn. Li pa pase kote w la? Hey! M pa konprann ou madanm, epa ou vin lakay mwen, ou vin frape pòt mwen byen fò, w ap vin mande mwen pou Kalo. M konn Kalo nan men nou, li nan men nou, se nan men nou l ye. Ki kounya nap vin mandem pou li, kote nou fè avèl, nou manje li, ebyen se pou sa pitit mwen se sou fiyèl mwen lap pase avèk dan gayo la, nou pral chache kalo kote li a pou nou potel ban mwen, ou gon vye pitit fi ki pa menm konn fè manje, li kite pitit la ap mache sal li pa lave pou li, li pa fè anyen pou li, epi kounya pou nap vin kale je nou devan pòt mwen an, pou nap vin mandem pou kalo, ebyen se mwen se nou menm tou, konnen nou pa konnen kiyès ki Janèt la, nap koresponn avèk mwen tou. Poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout pale anpil sa yo man? Se kote w m vini, Kalo kite kay mwen depi 3 jou. M pa konn kote Kalo fè, se pa t anyen m te gen a mari m, m t ap viv byen viv a mari m. On sèl kou mari m antre, li tounen dyab pou l manje m, li bote. Si m vin kote w, m vin pale avè w, manman m vin kote w, se pa konsa w ta resevwa nou. Gade, Rose, listen, kite m pale a manzè a, tande. Se paske l pa konprann. Nou bezwen pou fwaye a mache. Nou vin chèche li wè l ap fè enbesilite li. Gade pitit, seche dlo nan zye w la pou mwen, tanpri silvouplè. An, ou vin lakay mwen, ou vin fè je w byen chèch pou ap vin kriye pou nèg la, ou te bezwen l konsa epi w t ap maltrete l? Ou te bezwen l konsa w t ap maltrete l, kounye w ap vin fè je w byen chèch anba ti vant fanm Pòtoprens, kounye w ap vin chache nèg. M pa konprann ou menm. Se avèk ou Kalo te marye oubyen se avèk Rose li te marye? Si se 2 fanm Kalo gen nan kay la, m ta renmen konnen. M pa konprann. Ou kwè m byen tande kisa w di la a? M santi w byen frekan, w byen pèmèt pou w di si se 2 fanm Kalo gen nan kay la. Si lakay ou gen ras kabrit, Lakay mwen pa gen bagay konsa. Manman ou pale twòp tande ann ale. Antouka manmi Janèt m pat janm panse konsa w tap resevwa nou lakay ou. Jan w te pran pòz ou te renmen m, jan w tap pran pòz ou tap akeyi m. Ann ale. Bann move ras, bann plan pitimi fene, bann poul tèt. Si nou pat soti la m tap rele polis pou nou andan kay mwen an. Kisa kisa m tande w di la a? Ann ale manman, kite sa. Kisa m tande w di la a? Kite sa manman. Kisa m tande w di la a? Pito, gade pitit, lage m Ann ale manman, twòp avèk Janet tande. Kisa m tande w di la a? Ah se pou tout bon nou te vin fè zen avèm andan kay la la map rele polis pou nou. Nou gen chans nou te gentan ale. Kounya depi 7 sa kote Nana ye la map tann li li pa janm vini m pa renmen sa non ayayay humm. Alo Nana Bon, depi 5 sè w mete m chita, pitit, m ap tann ou, ou pa janm vini, prèske pa gen moun nan pak la ankò. Ebyen oke, m ap tann ou, fè rapid. Bon, kote l ye la? Li di li nan pak la, m pa wè l non. Bonswa. Wi, stop cheri. Kòman w ye? Wouyy pitit, depi tou mete m chita la Nana, kòman w ye? M annik wè w kè m kontan pitit. Mezanmi zanmi, m te sonje w wi, kòman w ye? Kòman mari w ye? Pitit nou la, n ap gade, ou konnen. Nana, 2 jou w fè Nouyòk la pitit, si m ta di w nan pwoblèm m tonbe, nan kalamite m tonbe, tout rele m rele w m pa ka jwenn ou Nana. Ou pa konnen Kalo ale, Kalo kite kay la? Oh, Kalo fò sa a? Wi pitit. Jan Kalo te bay figi bon moun sa a? Humm pitit, fake sou fake li te ye. Ou pa wè kòman m fini? Kalo imilye m devan zanmi m avèk fanmi m. Jiskaprezan m poko janm ka konsole m. M pa konn kote l ye, m pa konn kote l rete, m pa janm rankontre avè l. Jan w tande. Oh, m pa t janm panse sa pou Kalo non. Apparence trompeuse. Jan w tande a Nana, pa gen moun ki te kwè sa, jiskaske sa rive. Humm, sa pou m fè m pa ka tiye tèt mwen non. Pitit Kalo ale wap jwenn kenenpòt 10 lòt ok. Humm pitit li pa fasil non li pa fasil m pat marye pou sa telefòn ou ap sone wi. Se manmanm kap relem la wi map relel aprè map relel aprè. Kòman granmoun nan ye? Li pa pi mal non map relel aprè. Mwen te pran kòl la m ta byen salyel. Map relel aprè. Rose lap fin ta m pap ka rete non cheri m prale. M te byen kontan wè w. Bòn nwi tande Nana, m ap rele w. Dakò. Babay cheri. Oh! Cheri!